Bonjou, bonswa, kòman w ye frè, sè mwen yo? Èske nou tout nan fòm? Mwen swete ke nou anfòm. Videyo ke m pral montre nou la, se kòman nou kapab efase yon videyo ki sou chanèl nou. Egzanp, yon videyo ke nou te gentan poste, nou wè ke nou pa renmen l, ebyen m pral montre nou kòman nou kapab eseye fè sa byen rapid. Men ou menm, si toutfwa ou pat ankò abòne avèk chanèl mwen an, m swete ke ou fè sa pou w kapab ede nou fè l kapab avanse. Ebyen, men kòman ou kapab fè sa. W ap antre dirèkteman nan kanal ou an. Egzanp, anlè sou foto sa a, kote w ap gade a, w ap klike sou li. Epi w ap antre nan kanal pa w la. Oubyen si l toutfwa l an pòtigè, w ap wè l ekri Seu canal. E lè w antre ladan, w ap klike sou li. L ap telechaje tout videyo ke w te gentan poste yo. Sa se kantite videyo ke mwen menm gentan poste. Ebyen, kisa w ap fè? W ap antre nan Gerenciar Vídeo. Se nan dezyèm pati sa w ap antre, lè w klike sou li. W ap wè l ba w tout lis videyo ou menm ou te gentan poste. Egzanp, koulye a kisa w pral fè? Ou ka chwazi nenpòt yonn nan videyo sa yo pou efase. M ap sèlman m ap montre w yon egzanp, epi ou menm pou w kapab fè l tou. W ap gade nan sou 3 ti pwen sa yo, w ap klike sou yo. Lè ou klike sou yo, w ap wè twazyèm pati a ki di excluir. Nan pati ki excluir a, se li menm w ap klike sou li. E depi w fin klike sou li, se byen rapid videyo sa a l ap efase, li p ap rete ankò sou kanal ou a. Ebyen, m panse ke se sa se pou jodi a. Si toutfwa w renmen sa, ou renmen ti enfòmasyon sa, si toutfwa ou te pran yon videyo, te mèt yon videyo yon moun ou te poste, ou ta jwenn yo voye e mesaj ba w, pafwa mwen m konn fè sa tou, yo voye mesaj ban m, di moun nan mande sa k rele revandikasyon li pou videyo ke m poste a, ebyen si w vle ou kapab efase l. Se trè fasil. Yon sèl grenn bagay pou fè, jan ke m di a, ede nou pataje l epi bay yon like, kite yon kòmantè, sa ap fè nou byen. Pase bòn nwit, ke Bondye beni nou oubyen pase bòn jounen.